guys, mwen toujou di sa, pi enpòtan, li mèt se 1 an, 2 zan, mwen la rete 3 mwa, pou nou ta sòti, kite peyi nou, pou n al viv nan lòt peyi. Men gen esperyans nan lavi sa, fòk nou fè li, guys. Gen esperyans fòk nou ta fè li. Ok? Paske pa gen tan, guys. Mwen fè anpil efò pou m kapab pote videyo pou nou. E m ap salye tout ansyen ak nouvo abòne mwen yo. E mwen konnen malgre moman difisil sa n ap travèse a, Bondye konnen tout bagay. Paske Bondye nou an pa konn manje kouraj moun. E l ap toujou kanpe pou nou, pou l ba nou sekou lè nou anba tray, se sa l di nan pawòl. Jan n wè m nan, mwen gen yon mayo anba, mwen gen yon lòt mayo manch long. Ya, kounye a la mwen sòti mwen pral travay. Mwen gen yon mayo anba, mwen gen yon mayo manch long ankò, epi mwen gen djakèt sa, mwen p ap janm kite l dèyè paske li ede m anpil, li vrèman cho. E apre sa, mwen gen lòt pantalon cho, mwen gen lòt mayo manch long ki fè cho dèyè ankò paske jan w wè nèj la tonbe, nèj la tonbe, men kounye a pandan l ap fonn nan, fredi a ap egzajere. Mwen gen bòt mwen nan machin nan tou guys, ok. Mwen konnen anpil nan nou ap travèse moman difisil, sitou pou nou menm ki Amerika, men nou pa ka fè anyen, li dènye mo a nan men Bondye, paske se li menm sèlman ki konnen tout bagay. Nou menm nou pa ka fè anyen. Se sèl Jezi de Nazarèt ki ka fè tout bagay pou nou. N ap jis pran prekosyon, men nou pa ka rete lakay nou. Fòk nou sòti pou n al travay. Fòk nou ale lekòl, fòk nou ale nan aktivite nou. Wi, malgre nou ta di nou pa pral lekòl, n ap ret lakay la, e travay nou pa ka pa al travay. E n ap pran anpil prekosyon epi n ap priye tou paske lè w wè l pi fè nwa, se jou l pral jou. Se konsa pwovèb la di, malgre nou wè fè nwa, li bare wout lan devan nou, men n ap rete fokis, n ap rete nan lapriyè paske Bondye pa gen anyen li pa ka fè, guys. Ok, mwen desann chofaj lan paske twòp bri. E malgre m pral travay videyo a pou mwen tire bri an. E sa fè m di, n ap pran anpil prekosyon, men dènye mo a nan men Bondye. Mwen konnen gen anpil nan nou, wi. Nou konn panse se moun ki ka travay 5 an ki pi bon. Non, pa gen bagay sa nan moman sa la. Malgre ou te gen travay 5 an, ou pa t genyen, nou tout prèske nan menm panye. Wi, sa ka rive moun ki gen travay, ka travay 5 an, jwenn yon ti chans al travay, ou menm ou pa ka al travay. Men, moun yo ap viv ak kè sote, nou tout gen strès. Dènye mo a nan men Bondye, guys, e mwen prale, m pral travay, m pral derape. Lavi Amerika pa fasil, si w wè jan machin nan te plen nèj la, mwen fin clean, kounye a mwen pral derape pou m ale, guys. Mwen pral fè yon bon ti tan ap drive pou m kapab rive nan travay mwen, e lè m retounen lakay mwen. Lè w vin lakay ou, guys, ou pa janm repoze vrèman paske w plen travay pou fè. Bon, m ap mande moun ki fè 16 èdtan travay yo, moun ki travay chak jou Bondye mete 12 èdtan yo, kòman nou fè, wi? Kòman nou fè? Paske m wè bagay yo pa fasil. Ann ale, guys. Ok guys, mwen derape, mwen pral travay. E te gen twòp bri, mwen kanpe e chofaj lan k t ap fè bri an pou m ka pale pito, guys. E li enpòtan, fòk nou pran anpil prekosyon tou. Mwen fin clean, epi mwen derape, mwen pral travay. Mwen pral kondwi anviwon 20 minit a 22 minit pou m ale nan travay mwen. Pa gen tan, bagay yo pa fasil. Men nou la n ap vanse, guys. Piti piti pa fò. Ok, la mwen prale, mwen pral derape, pou konnen. Malgre ou di se, ou p ap travay 12 èdtan, ou p ap travay 16 èdtan, men lè w lakay la, toujou gen anpil travay pou fè. E anplis gen lekòl pou ale. Imajine nan semèn nan ou pral lekòl, ou pral travay. Pa menm tan ou prèske pa genyen pou fè anyen lakay la. Men, ou oblije fè sa, ou konprann? Ou oblije fè sa, guys. Kounye a mwen prale la, nou kapab wè mwen, m ap drive, m ap drive, m ba nou sipriz la, nou pa wè. Paske gen anpil videyo m poste, nou pa wè kote m ap drive non. Bon, mwen pa t ko rive, guys. Amerika sa vle pa vle, fòk ou drive, wi, guys. Si toutfwa ou pa aprann kondwi machin, gen videyo mwen fè sou chanèl la deja ki pale de sa. Li enpòtan pou aprann kondwi machin, wi. Li enpòtan pou aprann gen lisans ou. Tout kote ou prale, pou ale. La mwen rive yon kote mwen pase ale nan jete yon fatra. M konnen pafwa depi m ap sòti, m tou mete l dèyè machin nan, m tou jete l, epi apre sa pou m retounen back, pou m kapab kontinye kous la. N ap kondwi avèk anpil prekosyon, n ap priye Bondye chak jou pou l pwoteje nou nan lari a. Men li enpòtan pou w drive. Malgre mari w te gen machin, malgre madanm nan gen machin, men li enpòtan pou nou tou de drive. Paske nou pa konnen lavi e nou pa konnen Se pa tout tan moun nan ap la pou ou. E se pa tout tan, malgre gen yon moun k ap rann ou sèvis, li p ap la pou ou tout tan pou l rann ou sèvis. Tout kote ou prale. Bon, machin e pye moun li ye nan Amerika, guys. Kote ou wè gen lòt kote, pa egzanp, Brezil, li gen bis, tout kote ou prale ou ka pran bis, men isit la, li konplike, guys. Ok, nou kapab ale ansanm avèk mwen. E se bèl vlog sa mwen te pote pou nou jodi a. Mwen panse n ap renmen l. Pa neglije kontakte m pou kapab antre nan biznis, paske li enpòtan, guys. Bye, à la prochaine pou yon lòt vlog.